Granmoun lan te toujou gen yon pakèt mak nan figi l. Lè pitit yo te vin dekouvri kisa mak yo te ye, yo te kouri kite kay la, yo pa t dòmi nan kay la ankò. Matant Ana te genyen 95 lane. Li t ap viv byen trankil avèk pitit li lakay li. Men se te yon granmoun ki te toujou gen yon pati konpòtman pitit yo pa t ka vin konprann. Chak kon l t ap granmoun, li te gen move konpòtman, yo te oblije mennen l lopital. Lè l rive lopital la, yo pa gen lòt opsyon ke te mete l nan yon chèz woulèt. Konsa, yo t ap ka vin vizite l chak jou. Yo te gen kontwòl sou li 24 èdtan. Se konsa li t ap kontinye lopital la, ebyen li te vin leve yon jou, yo te wè yon pakèt mak nan figi l. Lè pitit yo poze doktè yo kesyon, kisa mak sa yo te ye nan figi manman nou? Doktè yo te esplike se paske l te tonbe sou chèz la. Men, mak yo te kontinye chak jou menm jan an nan figi granmoun lan. Se konsa, yo te vin dekonfye nan sa doktè yo t ap di a, yo te mete yon ti kamera nan chanm granmoun nan pou yo wè sa k t ap pase. Lè yo vin dekouvri kamera a, se te yon chat ki te konn ap goumen a granmoun nan chak swè, li te pase yon chabon dife nan figi l pou yo pa t wè. Abòne, pataje, like, kòmante.